Bondye beni nou. E m ap salye nou tout dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth e ke ki gen tout pouvwa. E mwen di nou mèsi bokou e byenveni tou sou chanèl YouTube Félix Jean Gélin. An nou pa bliye, mwen toujou avèk nou pou m pote de nouvèl konfiman pou nou. De nouvèl k ap bon pou Ayisyen, paske se frè ou, e m toujou ap chèche kèlke nouvèl tou jis pou m fè nou konnen yon seri de bagay. Aktyèlman la, mwen gen yon lèt nan men m. Lèt sa a, li nan men mwen, pou m fè nou konnen kèlke bagay vrèman ki gen pou fèt la trè byento an Repiblik Dominiken. E li ap vrèman enpòtan pou tande l e m ap salye nou anpil. Nou pa dekouraje, nou toujou rete fèm dan le Senyè Jezi. Paske Dye gen sipriz pou nou, men fòk nou gen pasyans. Se sa k fè m toujou ap pale nou de pasyans. Nan menm istwa Laza a, m pran avèk nou, malgre Laza li menm, Laza te rive yon kote, Laza pa t kapab sipòte ankò, tèlman l te gen pwoblèm, li te malad. Malgre sè yo kòm bon zanmi, sè yo konnen byen, Laza se bon zanmi Jezikri. Jezi pase, li dòmi kay Laza, li manje avè l, li bwè avè l, pale avè l, li te bon zanmi l. Malgre sè yo te al kote Jezi Kris, te di Jezi Kris, e Laza, li malad. Laza zanmi w malad, Jezi Kris pa t fè repons non. Jezi Kris pa vin nan veye a. Dwèt sèlman, li pa vin nan maladi a, li pa vin nan veye a, e tou, li pa vin nan fineray la ki se antèman an, e tou, li pa pase vin vizite moun yo. Apre 4 jou, Jezi Kris parèt malgre Laza te antere, men li te resisite Laza. Se sa k fè m di w, menm de lè w wè w ap rele, w ap kriye nan pye Bondye, menm de lè ou wè l pa reponn ou, pa di ke l pa tande w. Men yon sèl bagay, fòk ou genyen pasyans, paske Dye tande w nan sikonstans ou ye a. Dye tande w. Tèlman Dye tande w, gen kèlke ide k ap fèt, ou pa t janm konn tande, gen de nouvèl m pral ba w la, ou pa t janm konn tande. W ap sezi wè sa wi. Ou pa t janm konn tande. Ebyen, ou pral tande jodi a gras a frè Félix. E sa k fè m di w pataje videyo m yo. Pataje tout videyo yo. Konprann? Menm de lè ke m pa gen bèl estidyo, se vre. Men, se nouvèl la ki enpòtan pou ou menm pou tande l. Pataje videyo m yo, pa bliye subscribe avèk chanèl mwen an. Konprann? M ta renmen w fè sa. Abòne ak chanèl la e pataje videyo yo e tou like paj la tou. Tanbyen. E pou nou rive pou nou di ou sa, sè ke se pa tande Jezi, e pa tande Jezi pa t tande lè medam yo te vin bò kote l, men li pa t fè yo repons. Men li menm, li te gentan konnen Laza mouri. Konprann? Li te gentan konnen Laza mouri. Enben, se pou li de rezon, m ap di nou, pèp ayisyen m yo, nou konnen byen m renmen nou anpil. E sa k fè m toujou ap di mwen menm mwen fyè difèt ke m se yon nwa. E m fyè e m renmen nasyonalite m. Si gouvèneman lakay mwen te konn valè lè nwa, li t ap chèche pou tout Ayisyen te rete la. Men difèt ke nou menm, nou la nou menm, nou ap swiv kisa ke gouvèneman li menm ap regle ansanm avèk nou. Paske mwen menm mwen son nwa e m fyè de peyi m paske m son nwa. E jiskavan nou rantre nan sa m ap di nou la, m ap di pyès moun pa opine, pa opine sou sa m pral di nou la. Pyès moun pa opine, nou rete trè senp, nou fè sa avèk atansyon, espesyalman avèk tout moun ki ap viv an Repiblik Dominiken. Kisa l ye? Nou genyen direktè anbasad Ayiti a ki se dwàn nan, ayisyen, pou Repiblik Dominiken, aktyèlman la yo pran yon desizyon. pou yo, pou tout Ayisyen ki deside rantre lakay yo, pou yo rantre. Kòman desizyon sa ye? Kòman yo pran l? Ayisyen ki vle rantre pou rantre. Mwen menm m pa di yon moun pa ale, m pa di yon moun ale. Jis ou santi bagay la pa bon pou ou, ou gen dwa deside w pou ale lakay ou, dja pa de pwoblèm. Ou ka al lakay ou paske Ayiti se peyi w. Lè sa ka bon, ou gen dwa moute, ou moute. E m pa konnen tou si y ap dakò pou yo depòte moun avèk tout sa ke w genyen lakay ou, ou gen dwa pral lakay avè l, ou gen dwa pa gen kabann pou kouche, ou gen kabann ou, bagay sa yo, ou gen dwa vle pou w ale avè yo, w ale avèk yo. Konprann? M ta panse li ta sipoze enpòtan pou sa ta fèt tou. Pou ta gen yon machin ki ap pran bagay moun yo tou, pou ale avè, paske gen moun ki gen de bagay, yo bezwen ale lakay yo avèk yo, jis yo bezwen posibilite pou yo ale ansanm avèk li, m kwè ke li enpòtan pou yo ta ale ansanm avèk yo. Si yo ta fè sa tou, li t ap vrèman enpòtan pou yo menm. Men, je ne sais pas. M pa konnen. M pa konnen. M pa konn sa k ap fèt, je sais pas, m pa konn sa k ap fèt la, m pa konnen. Si yo ka konnen ide yo, èske yo, èske yo ap aksepte paske mwen menm, mwen pa gen jan de nouvèl sa a, èske y ap aksepte pou tankou moun nan vle ale avèk zafè l e moun nan gen dwa ale avèk zafè l yo. M pa konnen. Men m vin ba w nouvèl la, pran ti chèz ba w jis pou tande. Nan Studio Felix. Nou gen mesye ki se Mesye Philippe. Mesye Philippe Malbranche, li fè konnen nan ti tan ki gen pou l vin la, ti tan k ap vin la, yo gentan fè dè zaranjman nan ti tan k pase ak sa k ap vin la, yo gentan fè dè zaranjman jis pou konnen kòman konpatriyòt nou ki ap viv nan Repiblik Dominiken pou yo kapab rantre lakay yo, sa k vle rantre lakay yo, pou yo kapab rantre lakay yo. Ki sa l di? Li di konsa gen kèlke bis ki disponib, bis sa yo aktyèlman la, yo disponib jis pou ede Pou ede moun ki vle rantre lakay yo Ayiti pou yo antre, tankou Ayiti ak Repiblik Dominiken. Egzanp, ki pò k ap disponib pou moun sa yo? Ki se Elias Pina, Dajabón avèk Jimani. Se 2 kote sa yo, se Elias Pina, Dajabón, Jimani. Se 2 kote sa yo ki ap disponib pou bis sa yo pran moun pou al depoze. Y ap kòmanse depi Santiago, Babalo, a kapital. Depase desann, y ap pase desann jis pou ale al depoze moun sa yo. Men an premyèman gen de konsiy yo bay. Yo di ke pou sa fèt, yo ap ret tann repons gouvèneman Repiblik Dominiken an, afen ke yo deside men yo menm, yo gentan elyanse sa ke yo gen pou yo lanse a lèt ke yo gen pou yo pou yo lanse a Repiblik Dominiken. Men gouvèneman dominiken an, todavia, yo poko deside e yo poko di anyen avèk sa ke gouvèneman Ayiti a fè yo konnen. Mezanmi, nan sa nou ta vle fè yon ti jijman, men anvan nou fè sa, pou moun yo pa di kwa ke nou menm nou se son de diktatè, n ap fè yon poze pou n ka rive avèk plis enfòmasyon yo, pou n ka konkli apre sa pou n ka fè yon ti pale sou sa. Kisa li di ankò? Li di ke pou sa fèt, men gen de zaranjman pou fèt ak de prensip li ye. Li di anvan sa nou menm, nou ap Nou ap fè yon seri de bagay, m kapab di de devwa ak sa ke l pral.